Hello guys, kòman nou ye? Nou konnen se Gaby 25 k ap prezante nou MKP, ki se M ap konnen plis. Si w vle konnen plis, swiv avè m pou w ka konnen plis. Ok guys, jodi a 17èm mo n ap pote pou ou nan videyo a ki se salòp. Nou konnen kisa sa vle di salòp an kreyòl. Men gen anpil lòt mo yo atribiye oubyen mo akayik. Tankou lè w di moun nan sansal an kreyòl. Lè w di yon moun sansal an kreyòl, se te salòp, se yon moun ki salòp. Lè w itilize ekspresyon kochon pou di yon moun kochon an kreyòl. Li gen lòt definisyon men ou ka itilize l pou salòp tou. Lè w di yon moun sangwen, lè w di yon moun sangwen an kreyòl, se yon moun ki salòp. Lè w di yon moun san koutcha, yon moun ou di san koutcha an kreyòl, se tèt chaje. Men yo itilize l pou di moun nan salòp, se yon moun vrèman ki vrèman salòp. Lè w di moun nan san koutcha, se tèt chaje. Si w pa t konnen, ou konnen. Abòne, pataje, like, fè zanmi w gade pou w ka konnen plis mo. Guys, 18èm mo n ap pote pou ou nan videyo a ki se gwo. Lè w di yon moun gwo an kreyòl, ou konnen kisa sa vle di lè w di yon moun gwo an kreyòl. Men gen anpil lòt mo yo atribiye avè l oubyen akòmode an kreyòl. Tankou lè w di yon moun bouboul an kreyòl, ou fè referans avèk gwo. Lè w di yon moun bout patat, ou fè referans toujou avèk gwo. Depi w di moun nan bout patat, yo gentan wè se yon moun ki gwo w ap pale. Yo itilize ekspresyon sa a ki se yon non fim, yon non aktè, yon fim ki se Fatalbè. Yo konn itilize l pou yo di w, a, yo Fatalbè, yo fat. Se de gwo y ap pale toujou. Si w pa t konnen, ou fèk konnen. Abòne, pataje pou w ka konnen. Ok guys, 19èm mo n ap pote nan ribrik la ki se kòve. Lè w di yon moun kòve an kreyòl, gen anpil lòt mo ou ka itilize oubyen mo akayik, mo akòde. Lè w di yon moun sal kò w, w ap sal kò w. Ou vle di moun sa l ap fè kòve. Lè w di moun nan gaspiye tan w, moun sa ap fè kòve toujou. Lè w di moun nan anboube an kreyòl, ou vle di moun sa se yon moun k ap gaspiye tan, k ap pèdi tan, k ap fè kòve. Ok guys, 20èm mo n ap pote pou nou nan ribrik la ki se raketè. Lè w di yon moun raketè an kreyòl, nou tout wè de kisa y ap pale. Men gen anpil lòt mo yo itilize, tankou lè w di moun nan atoufè. Lè w di yon moun atoufè, se yon moun ki se raketè. Lè w di aslè, aslè toujou ou fè referans avèk raketè. Lè w di moun nan mayè, se yon moun ki gen anpil may ki se raketè. Ou ka di moun nan bwasè tou, ok, se yon moun ki raketè. Yo konn itilize mafya pou yo se montre w moun sa se yon moun ki raketè. Si w pa t konnen, ou konnen. Abòne, pataje, fè zanmi w gade pou w ka konnen plis mo toujou. Ok guys, n ap di mèsi a tout moun ki te chita gade, ki te pataje, ki te kòmante. Mèsi a tout moun sa yo. Toujou gade, toujou pataje, se sa k ap pèmèt nou avanse. N ap voye salitasyon espesyal jodi a avèk Angie k ap swiv nou, ki toujou gade, ki pataje ak zanmi l depi Ayiti nan vil Senmak. Mèsi a Maloune ki toujou gade nou, ki swiv, ki pataje depi Ajantin, kapital Buenos Aires. Mèsi avèk Jonathan Ledy ki toujou gade e swiv depi Florida. Mèsi ak Schneider tou depi Florida ki gade, ki pataje. Mèsi ak tout moun, toujou pataje, toujou gade, se sa k ap pèmèt nou avanse. Tchaw tchaw pou yon lòt videyo.